Si w konnen yon bagay ou pa t gentan di m pandan w t ap pale nan telefòn pandan m te laba a, menm la devan w, monchè, an si w pale avè m. Ebyen papa, pa gen anyen non, m pral di w, m pa fè anyen. Sèlman yon mesye m rankontre, m pa pale avè l nan lari, m mennen l la. Sa kòman? Yon mesye m rankontre, m pa pale avè l nan lari, m mennen l lakay mwen. Yon mesye w rankontre, ou pa pale avè l nan lari, ou mennen l lakay ou? Sa vle di ou pa t gen posiblite depi laba pou te di m sa nan telefòn? Ou t ap tann mwen vini? Paske m la, paske m la ou di m sa. Se paske m vini an, ou parèt, m parèt sou ou toudenkou ou pa t konnen si m t ap vini. Se sa k fè w di m sa. Ki mesye sa? Kote w jwenn mesye a? On mesye, pandan m t ap mache nan katye a epi li wè mwen, pale avè mwen, m ap viv avèk sè l. Souple, m ap mennen l kote w. E mesye a k mete w nan stil sa, ki di w mache toutouni? Oh, papa, pou m pa sòt, pou m fè cho. Se konsa w te leve? Se konsa manman w te leve w? Non, papa, l fè cho, m pa sòti nan lari a konsa, m ka rete nan kay la konsa. Tèt chaje. Mesye a ap viv avèk sè li. Konbyen fwa w mennen mesye sa nan kay la la? On sèl fwa, talè a te la, si te gentan. Kounye a m pa bezwen wè nou tou plase la. Oh, jodi a l vin nan kay la wi papa, jodi a. Ah, mwen menm plase a se yon sèl kote m ap plase. Epi apre sa tout rès jounen. Se rete w rete w gade w wè ti rad ap vini, ti rad ap vini. M pa plase ankò. Kilè mesye ap vin la? M pral rele l epi m ap di l papa m antre, m ka vin kote w. Epi konfòme w tande. Konfòme w m la. Lè m pa la lekòl lage, men depi m la pran kat kò w. Ti bagay sa yo mete yo nan kwen. Ou manje papa? Wi an manje. Kay moun desann nan m manje. Enben, kòm ou pa manje w ap wè. Bon, pa gen pwoblèm non, mèt ba w yon ti bagay. M ap vini. Enben dakò, m ap tann ou. Bon, moun ki gen pitit fi, pitit fi, m pa regrèt non, m pa regrèt m gen pitit fi. Men se yon moun ou pa pran kat kò w, ou pa pran tèt, ou pa pran tèt. Ou ka fè w malè. Kòmsi l te vle pou m te, li te vle lè m ap vini la pou m te di l m ap vini. Alò m pa t konn sa m te bezwen fè, fò m te vini pou m konnen kisa k ap pase. Antouka, n ap swiv. Vini papa. Ok. Tande non, m pa la pou anpil tan non, m te jis vle fè w sipriz la. M te vini, men m ap retounen ankò. Paske m gen yon pakèt bagay pou m al regle, m gen bagay pou m al regle. Moun nan, mennaj la oubyen moun nan ou di m nan ou genyen an, pran randevou avè l fè m konnen. Rele m nan telefòn pou di m men kilè l ap la pou m tounen, pou m vin kote w. Enben ok papa, ban m al rele l pou m tout di. Enben pa gen pwoblèm. Dakò. Hey! Tifi sa ou mèt ap rele l ou pa janm jwenn li, gad yon pwoblèm. Kite mesaj pou li. Mesye sou li reponn non. Kòman se pa ka konprann bagay yo menm non. Depi lè paran m pran se mizè sèlman m ap pase. Bagay yo tèlman rèd anfen. Toujou sone san repons. Pa konn kote li ye. Si lè l vann telefòn sa enposib. Men mwen banm tout sou li. konn fanm wi. Sa w kanpe nan solèy la, vanse la. Non, m pa p rete ou Joselyne, m pa konn poukisa ap rive m. Non, se sa vin souple pou akote pou m ka balanse. Oh. Mwen menm wi, ou genlè kòmsi pa wè kiyès ou ye. M panse se yon bagay ou te genyen kòmsi ki te pi jan pase sa wi. Kòmsi ou plis pase m. M pa di sa. Nòmalman ou wè m kanpe, m ap pale ansanm avè w. M pa di. Men kisa pou fè m? Ok, men m. Paske m bezwen w si m rele w, si m pa w gen yon pwoblèm, m gen pou m di w. Demwazèl! Ti dam sa. Vin bò la, silvouplè. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm wi. Bon, e pa ou k mennaj Dave la? Poukisa? M sonje m konn wè w nan baz lan. Sa vle di si moun kanpe yon kote, fò l ap fò l ap youn nan moun yo pou sa? Oh kòkòt, se pa pou anyen m di w sa. Se jis yon bagay m vle di. Men poukisa w poukisa w oblije kenbe m souvan pou esplike m yon bagay? Se pa grav, mennaj ou nan menm baz ansanm a mennaj mwen, nou ka zanmi. Sa di m nan zanmi? Ka bay mwen, m esplike. Ok. Bon, ok, di m sa w di m nan. Paske m ap sot lekòl, fòk mwen rantre. Paske manmi gentan konn ak. Mwen retire kò nan solèy. Poukisa w ap bat kò w konsa? Men nòmal kote m ye a. Mwen kanpe la silvouplè. Ou bèl wi. Oh mèsi. Sa fè lontan m ap swiv ou sou katye a wi. M renmen fason w, konnen m ta renmen zanmi w. Zanmi m wi di. Sa se yon pwoblèm? Zanmi, zanmi, lè yon moun zanmi yon moun, sa siyifi anpil bagay. Zanmi se yon gwo mo wi. Ou genlè pa rann kont de sa w di a. Zanmi. Ou pa konnen yon demwazèl nan baz la ki rele Nikita? M pa konn moun nan baz la, sèl mesye yo mwen konnen. Ok, mennaj Jolikè. Jolikè chaje, jis ban m vizaj youn omwen dekri l pou mwen omwen si se li menm. Ok, ok, ok. Ban m di w. Yon demwazèl Jolikè gen, sanble Jolikè t al kouche ansanm avè l, swadizan mennaj li. Jolikè toujou ap pale de demwazèl sa. Nan baz lan, li plis popilè nan mennaj li yo, alò fò m di w nan mennaj li, li te swa l pase sòs pwa, li te kouche tifi an, tifi an di bagay rive jis anba kè l, li fè l malad, yon pakèt bagay. M pa janm wè demwazèl la ankò. M pa konn si se bat yo bat li, bagay ti mesye yo fè m vin kòmanse desi de yo. Ban m di w. Gen pafwa, lè w wè nèg la ap sèvi avèk fi an natirèl, yo di se bagay li pase. Pa kont, Jolikè ka natirèl. Se pa bagay li pase. Zanmi ou di. Zanmi. Zanmi gen anpil siyifikasyon. So, m p ap ka zanmi w si se sa w vle. Paske m gon zanmi deja ki se manmi, m p ap ka zanmi w. Kòmsi ou plis pase m? M rayi lè tande lè l di sa. M pa pou plis pase w, men kòmsi stati nou pa menm. Men sa k fè sa? Kisa w genyen ke. Stati nou pa, ok, ban m ale franch ansanm avè w. Dayè, tout moun nan zòn nan konnen w deja. Yo konnen w nan fi ou nan gason. M pa bezwen pase lòt chemen ansanm avè w. Sa vle di ou panse nenpòt moun ki pase ak yo m ap pale avè w. Ou konn kisa y ap mete nan tèt yo? Ke m se menm avè w. Èske w pa konnen majorite ayisyen se konsa yo jis ap jije moun sou fason yo, sou konpòteman yo? Ok, m pa gen pwoblèm non. Pèp lan konsa vre. Nou jije moun sou fason, men ou menm ou sa. Ban m di w ti bagay. Men èske w pa panse w ka zanmi m jis pou w ka chanje m? Oh, zanmi pa chanje zanmi, zanmi pa gate zanmi. Non, cheri. Chanjman se ou menm ki pral vle l. Ou ka ban m konsèy, avèk konsèy ou m ka vin menm jan avè w. Ou ka bay tèt ou konsèy. Premye konsèy la se, premye moun ki pou konseye tèt ou se ou menm li ye. Epi tou, fò w gade tèt ou nan glas pou di èske m ka fè sa oubyen non. Ban m di w, m vle w konsa. Jan ke m ye a, se pa mwen k ta renmen konsa. Bon, lè m ap pale avèk Dave konsa, lè m gade mòd wè se pa li, plo, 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 plo. M jete kèl pase se m pase la m di Dave, oh, se fanm ou? Dave di m non, e li te l ap esplike ke Jolikè pase pwa. E li menm ki rele Nikita? Wi, li menm. Egzakteman. Jolikè pase pwa, Jolikè pa dis, Jolikè pa dat. M di, men ban m di w. Li pa vle m pale. Li di, bon, mwen m ka pwopoze w plis Dave mari w la, oh, Dave gen pou l fè w sa tou. Lè tifi a ap esplike m bagay sa a, m prèske kriye. Men ban m di w, Jolikè ka natirèl. Li ka pa sa anyen. Bon, mwen menm, wè, lè Dave ap fonksyone avè m, fò di se, bon, m gen sa ki se pwa dèyè, se yon lòt non m t ap ba li, olye de pwa. Men kisa k fè w konsa? Ou gen volonte, ou gen chwa, e ou k chwazi konsa? Se jan m ye a, m pa gen manman, m pa gen papa. Bon, se sa k fè m. Wè, pa vin pran pretèks la. Pa vin di ou pa gen manman, ou pa gen papa. Manman w sa avèk papa w pa gen, sa ka pèmèt ou mennen vi w mye, wi. Men poukisa w oblije ap pale konsa? Poukisa w pa pote yon konsèy pou mwen pito? Pou tèlman Dave di. Le pire, m te pale avèk demwazèl la. Li di m konsa, li konn abitye fè bagay avè l, li pa janm rive nan etap sa. Li di li tèlman fè bagay avè l, lè l rive yon lè l santi se anba kè l. Kòmsi peni an frape. Bon, li wè bagay la, li fè m mal wi. Li fè m mal. Men mennaj mwen an poze l kesyon de sa, l fache. Li di, mwen pa pale m de bagay mwen ansanm avè w, pa pale m. Franchman. Li genlè pote sèl. Li genlè pote. Gade, m t ap rele w, w pa t menm vle vini gade m ap fè. Ok, men ou te bezwen m kanpe m pale ansanm avè w, m p ap ka fè twòp tan pale ansanm avè w paske. Men èske m ka ba w yon nimewo pou w ka pale ansanm avè m? Paske telefòn mwen m kite l lakay lan ap chaje. M ap jis ba w nimewo m epi tou. M ap pran nimewo jis m pale avè w, men pa panse ke m sa va pran zanmi paske manmi p ap janm dakò sa. Mwen bezwen zanmi, w ap dekouraje zanmi. Ok. Kòman? Ebyen ok, m ap rele lè m rive, m ap pale ansanm avè w. Si l posib, si m ka ba w konsèy, ok, si m pa ka ba w konsèy, so nou p ap ka pale. Ou menm tou. Antoulèka nou ka di twòp non cheri doudou mare wi na wè anba 6 mwa nou pa ta wè ou pral kite nèg la. M ap nan baz la, m p ap kite l konsa, m p ap kite l bay lòt fanm. Ban m nimewo nou n a pale sè. Oh bon m mete l pou ou. Dakò cheri. M p ap kite nèg la bay mwen menm. Mwen gen pwoblèm Suzanne. Kòmsi pou jan y ap trete m nan, kòmsi m pa gen plas mwen nan sosyete a. Jezi. Sa vle di tout tan m fè yo, m ap pase nan. Li la, ok? Dakò cheri, m ap rele. Dakò. Dakò bebe. Hey! Wouyy, Jezi papa. Ti mesye yo fin touye tifi a pou mwen, m pa janm tande. Bagay yo anpil. Bon, m kòmanse mache, solèy la kòmanse rèd. Se dènye mwa sòti menn moto sa banm yon vye pàn e m kite l la. Men kounya jodi a la m bezwen al nan street mwen wè m byen fre la. M vin pran moto a pou m wè si la bon. Aye menn vye moto sa menn. An sa l gen la jodi a. Oh baby. Cheri, an mwen la baby. Epi w ap pale pou kont ou. Konnen baby. Moto a banm pwoblèm. Wè la m byen fre la, m gon bagay m pral regle pou matant mwen la. M pase pran moto a la, m wè kisa m a fè avè l paske m pral byen lwen, m pral byen lwen. Manman! Manman m fache avè m, m pa renmen l kontan. Hey, moto sa pap kite w rete avè yon goud non. Ah, moto sa menm, pral vini. Antouka, ban m di nou, m te voye yon ti kòb pou mwen, m pa renmen yon fwa. Ah! Hey! Bebe! Sa ki la? Sa va mwen, Yon ti kòb pou ranje moto a, paske ou manke m, lè konsa m pa ka wè w, m bezwen w, m pa ka wè w. Men, kòman w fè konnen m la? Hey! Depi m nan wout la lontan wi pou m te ka, pou m te vin kote w. M kontre ansanm avèk madan Jeff la, m t ap esplike l bagay Jolikè fè m isit la. Mwen pa Jolikè sa ankò cheri. Men cheri, m pa janm wè tifi a non. Manmi! Mesye sa fè mwen di Moun bò isit yo pale vre men yo pa nan pwen sa. Bon eseye rele. Pa di bay bagay sa vag. Ba Jolikè, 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 Jolikè. Jolikè, Jolikè. Hey! Ouh, pòch la bèl. Mèsi chou. Ah, pòch la bèl m pa t gen. Alò si m a mennen. Kounya m espere ou. w ap ranje moto a pou ka vini soti. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, baby. Lè moto a pa ranje. Pa gen pwoblèm, cheri, pa gen pwoblèm. Ale. Ebyen, m p ap rete non, degaje w al ranje moto a. Ebyen, ok, cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, baby. Kraze. Wi. Alo? Ban m di w, se demwazèl talè an te nan kote w an. M anfòm, m te byen rive. Ban m di w, mwen jwenn yon okazyon la ke m ka ba w chans pou w balanse avè m paske m antre lakay la, m pa jwenn ni manman m, ni papa m. So, m ap rankontre ansanm avè w pi wo lakay la, dayè ou konn tout zòn yo. Yon kote ki pa twò lwen pou m ka gentan retounen paske m ap tou soti. Hein? Papa, m'a aimé beaucoup. Elle me donne de l'argent pour que je range le moto. Kiyès? Mwen? Se konsa m pral vann li monchè, m met ti kòb sa m gen m al pran plezi pi rèd. Chè, m kite w la tande baz. M pa ret sou ou ankò. Plezi m ap vini! M pa tande, kisa w di an? Ah wi, m pap ka fè anpil tan non, sèlman pou eksplike m èske sa y ap di an se vre oubyen se manti. Letan kòmsi mwen leve de soti m pa konnen, m ka gentan tounen. Enben ok. Enben ok. Pou m vin avè m la se kounye a wi. Kote Louna menm? Tann dat sa.